Rale telefòn ou m pral montre w sa. Bon, telefòn ou pa menm gen espas menm. Hein? Telefòn ou pa menm gen espas ou bezwen al telechaje yon aplikasyon pou w mete anprent sou WhatsApp ou. Oh, oh, gade koze mesye. Pou sa w bezwen telechaje yon aplikasyon? Ebyen, ann ale non. M pral montre w sa. Ebyen, kòm dabitid, kite nou salye tout fanatik nou yo non. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo sa. N ap raple w ke ou sou chanèl pa w lan ki se Wood Konesans se Richès Enfo. Pa bliye objektif la, nou la pou nou fòme w e enfòme w. Nou pral montre w kòman ke ou kapab rive mete yon anprent sou WhatsApp lan sèlman, san ke anprent lan li pa enfekte telefòn nan, li pa enfekte okenn lòt aplikasyon anndan telefòn nan. Ok? Nou salye w kèlkeswa kote w ap tande nou. Pa bliye san ou menm, enfo n ap bay yo pa t ap gen okenn valè. Ou menm ki toujou ede nou pataje, ki toujou pran letan pou kòmante, pou kite yon like pou nou, nou renmen w anpil, ou sou kè nou. Kèlkeswa kote w ye, nou salye w byen fò. Ebyen, jan ke mwen di w lan, nou pral montre w kòman ke w kapab mete anprent ou sou WhatsApp ou. M konnen frè m, e ou pa vle moun wè ti mesaj ou papa, ou pa vle madanm al soti sou mesaj, ou pa vle mari ti mennaj la bagay. Al wè ti mesaj ou, fò w oblije mete li an sekirite. Bon, nou pa vin rantre nan afè moun, nou pa nan fè zen nou menm. An nou ale. Ann rantre nan WhatsApp la. Epi nou prale tout anlè adwat, nou prale nan 3 ti pwen yo. Kounye a la, n ap desann nan paramèt. Nou prale nan kont. Kounye a la, n ap chwazi konfidansyalite. E kounye a, n ap desann tout anba. Nou prale nan verrouillage par empreinte digitale. Nou peze l. Epi nou koche sa. Nou mete dwèt nou vle mete a. Li pa bon. Ok. Sa w tande a la. M gentan gen anprent lontan sou WhatsApp mwen. Kounye a la, si toutfwa ke ou ta vle retire l, kisa w ap fè? Si w vle aktive l pou yon minit, ou vle aktive l pou 30 minit tou. Kounye a la, si ou vle retire l nèt, ou dekoche sa. Ok. Si w vle remete l ankò, ou refè menm bagay la. Bon, mwen menm, m pa fin renmen l frè m, m dekroche l. M te jis vle montre nou. Pa di se mwen menm non. M konnen w pa gen sekrè. Mèsi. A la pwochèn.